Gloire à Jésus. Mwen salye nou nan non presye Jezi Kris de Nazarèt. Se avèk ou Sè Ruth Cadet ke Letènèl devèse nan mwen pou m kapab pataje avèk ou. Parce que tu as gardé la parole de la persévérance en moi, je te garderai aussi à l'heure de la tentation qui va venir sur le monde entier pour éprouver les habitants de la terre. Alelouya. Se Bondye t ap pale ansanm avèk Jan pou te pale avèk sèt egliz yo, e lè li te rive nan legliz Filadèlfi, e Filadelfia pou fè yo konnen ke Filadelfi pou fè yo konnen ke e Bondye fè yo konnen ke kòman ke Bondye ta renmen chak legliz yo. Li te repwoche chak legliz yo, men lè Lespri de Dye te rive sou Filadelfi, li te di, paske tu as gardé la parole de la persévérance en moi, nan Apokalips 3, vèsè 10 jiska 13, w ap li, amen. E ke w ap jwenn kòman Bondye li menm fè konnen ke li pral pwoteje, amen, legliz Filadelfi, paske l gade pawòl li. E w ap gade pou wè, e nan mesaj la, nan pankat la ke mwen poste a, li di, atansyon latè, se lè tantasyon an ki rive. W ap gade moman sa a, amen, nan moman sa a, aktyèlman la, se ènmi an k ap, amen, k ap travay. E pa bliye, lè yo pale w de tantasyon, ou tou deja wè tantatè la. Amen. Ou tou deja wè tantatè. Amen. E ou konnen byen tantatè la kiyès li ye, se Satan le dyab. Pa bliye depi nan jaden Edenn, non sa l pote l, paske se li menm ki t al tante Èv. Amen. Nan Jenèz chapitre 3, ou gen dwa li l nan Jenèz chapitre 3. Amen. Li t al tante Èv. E ankò, si n ap pran definisyon de tantatè, yo di w se celui qui cherche à tenter et à séduire, soit pour inviter au mal, soit pour éveiller les sens, les plaisirs des sens. Amen. Egal la, e tantatè la ki se Satan le dyab, si yo di w konsa ke se lè tantasyon an ki rive la, se ke yo tou fè w konnen ke tantatè la li menm li pral an egzèsis, amen, li pral egzèse e pi best weapon li an, pi bon jan zam li an, amen, ki se tantasyon, amen, pou l kapab tante, amen, amen, tout moun sou latè, tout moun sou latè, li di tout moun sou latè, amen, li pa di sèlman kretyen, e li pa di sèlman payen, li di tout moun sou latè, pou éprouver les habitants de la terre, amen. E kote w pral wè ke ènmi an, li menm, nòmalman, li nan tan tantasyon, sa se tantatè la menm, pa bliye ke yo rele li le prince de ce monde, amen, Satan le diable, il est le prince de ce monde actuellement la, li se prens mond lan, kounye a se li menm ki, m kapab di take over la, l ap manifeste, ap manifeste aksyon l yo. Se youn nan rezon ki fè ke gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, men kòman fè m te konnen entèl te konn al legliz ap al chite, kòman l fè chite? Enben se nan tan tantasyon an nou ye la. W ap wè gen anpil kretyen ki abandone lafwa. Gen anpil kretyen ki lage tawèl la. Yo just throw the towel away. Just jete tawèl la epi yo di non, m pa kretyen ankò, epi yo mache pòs yo. Poukisa? Paske ènmi an li menm li la. E pa bliye nan Apokalips chapitre 22, amen, amen, Apokalips chapitre 22, amen, nan Apokalips chapitre 22, kisa li di? Nan Apokalips chapit 22, e si n ap pran vèsè 10 lan jiska kontinye, li fè konnen ke celui, amen, wi, Bondye ankò k ap pale avèk Jan, li fè l konnen ke sele pawòl sa, paske se yon pawòl pwofetik li ye, e tan an pwòch, amen, tan an pwòch. Li di w konsa, que celui qui est injuste, sa ki te enjis lan, l ap vin pi enjis. Apokalips 22, vèsè 11, li di w, que celui qui est injuste soit encore injuste. Que celui qui est injuste soit encore injuste. E se sa w wè la. Moun ki te enjis la, li vin pi enjis. Moun ki te mechan, vin pi mechan. Que celui qui est souillé se souille encore. Anpil fwa nou pa ka konprann ki sa k pase an Ayiti, pouki moun yo vin kriminèl konsa, kouman moun yo fè vin kriyèl konsa, kòman moun yo fè san kè konsa, men se sa, se nan tan tantasyon an nou ye la, que celui qui est injuste soit encore injuste. Sa vle di moun nan pa gen jistis lakay li, toutotan l ap peze youn ki pi piti ke li, l ap peze l toujou pou l souse l, pou l pire l. Que celui qui est injuste soit encore injuste, que celui qui est souillé se souille encore. Tout sa k ap lage kò yo nan debòch, w ap jwenn ki vin gen plis debòch kounye a e ki ogmante plis davantaj. E yo di, et que le juste pratique encore la justice. Sa vle di ke si w wè nan moman sa, nan tan sa la, ou wè ou genyen anndan kè w pou fè le byen, konnen w sou wout syèl la. Amen. Konnen w sou wout syèl la. Konnen w sou wout pou le salut. Paske yo di konsa ke, Amen, que le juste pratique encore la justice. Si w te konn fè sa ki jis, fè plis sa ki jis toujou. Pa lage, pa lage, pa abandone, fè sa, fè plis sa ki jis toujou. Et que celui qui est saint se sanctifie encore. Si toutfwa gen de bagay ou pa t dakò fè, amen, à cause du nom de l'Éternel, kontinye kenbe, pa fè l à cause de nom de l'Éternel. Paske se sa Letènèl di la. Amen, wi, que celui qui est juste, amen, pratique encore la justice et que celui qui est saint se sanctifie encore. E Letènèl ale pou pi ba, l fè w konnen ke je viens bientôt. Amen. Je viens bientôt. Voici, je viens. Amen, bientôt. Et ma rétribution est avec moi. Pour rendre, amen, wi, à chacun selon, amen, wi, pour rendre à chacun selon qu'est son œuvre. Amen. Je suis l'alpha et l'oméga, le premier et le dernier, le commencement et la fin. Gloire à Jésus. Nòmalman, nan tan tantasyon sa a ki vini sou latè la, e se yon fason pou kapab, amen, wi, amen, se yon fason ke pou kapab gade egzakteman se kiyès ki dakò ale vè, amen, wi, ale vè wout du salut e kiyès ki dakò rete nan wout, amen. Alelouya. E ankò, Letènèl fè nou konnen ke pou nou pa panse ke se li k ap tante nou, paske nou pa ka di ke n ap tante, se Letènèl ap tante nou. Egal la, tan tantasyon sa a, si w wè moun, si w wè gen de moun ki plonje nan tantasyon an, se paske yo kite yo amòse, amen, pa dezi kè yo, nan sa ke yo wè e ke yo mache ladan l epi yo tou pran, yo tou pran. Paske pa bliye, Èv, jan ke m te di sa deja nan yon lòt ansèyman, Èv li menm, Satan le dyab pa t pran men l pou l te boure l nan pòm nan, men se pale l te pale avè l, te ba l konsèy la, epi Èv menm, menm, menm vin sedwi, kòmsi li vin, kè l vin atache avèk sa Satan le dyab di l la, epi li vin eseye. N ap gade pou n wè nan Jak chapitre premye, vèsè 13 a 14, li di, Que personne, lorsqu'il est tenté, ne dise, c'est Dieu qui me tente. Car Dieu ne peut être tenté par le mal, et il ne tente lui-même pas. Mais chacun est tenté quand il est attiré et amorcé. Wè, chacun est tenté quand il est attiré et amorcé par sa propre convoitise. Sa vle di ke se yon moman de konvwatiz ki la. M pa pral di ki pral la non, men ki la, paske nou deja nan tan, nou deja nan tan de tantasyon la. Yon moman de konvwatiz, kote ke ènmi an pral parèt yon pakèt bann bagay devan zye ou, ou oblije fè chwa. Amen. Amen. Ou oblije fè chwa. Men pandan se tan ou oblije fè chwa a, ou ka, amen, wi, ou oblije fè yon chwa. Men chwa ou pral fè a, li pral depan de l'Esprit de Dieu. Li pral depan, amen, wi, de la pawòl ke ou te gen anndan w. Amen, de la pawòl ke ou te gen anndan w. Paske se sa Letènèl di la. Li di, amen, wi, parce que tu as gardé la parole de la persévérance. Amen, amen, amen. Nan Apokalips 3, amen, vèsè 10 a 11, li di, paske ou gade pawòl pèsevere, amen, pèsevere dans la parole. Paske pa bliye, te gen yon bagay ke le Sentespri te vin fè m konprann ke, èske ou konnen chak lè ou li la pawòl, èske ou konnen gon anpwent ki fèt nan nanm ou, epi yon stamp, kòm te, yon so, ok, yon so ki depoze, amen, nan lespri ou, epi ki ap renew ankò, kòmsi, ou pa konn wè, ou pa konn wè, kareman yon vèsè just monte nan lespri w, menm lè w pa konnen, alò yon pasaj monte nan lespri w, menm lè w pa konnen vrèman nan ki liv, nan ki chapit li ye, men kareman paw, epi vèsè a monte, oubyen yon istwa biblik ke w te aprann depi tou piti nan ekòl anfantin, alò nan ekòl du saba, oubyen nan ekòl du dimanche, amen, epi vèsè sa monte nan lespri w, epi ou pral di, men kòman m fè sonje istwa sa, men kòman m fè sonje vèsè sa, se paske la pawòl, amen, est esprit. La parole de Dieu est esprit. Ebyen, se menm pawòl sa. E m ap fè w konnen ke nan tan tantasyon sa ki la, tantasyon sa, nan moman tantasyon sa, tan tantasyon sa, kote tantatè la, li menm l ap fè travay li pou l gade, pou l kapab wè konbyen nanm li te kapab bwote ale avè l nan lanfè. Amen. Ebyen, m ap fè w konnen ke nòmalman, Bondye li menm li genyen travay pa l, amen, l ap fè osi ki se atravè pawòl li, amen, ki atravè pawòl li. Se sa k fè li enpòtan pou yon kretyen, amen, konnen lapawòl, demeurer dans la parole, renmen lapawòl, etidye lapawòl, plonje dans la parole. Paske san lapawòl, ènmi an ap jete w. San lapawòl, tantatè lan l ap pran. Paske pa bliye, tande byen, gen anpil moun ki panse nan tan sa se sèlman priye, e jene. Li bon wi, li bon pou priye, li bon pou jene, li bon vrèman pou al nan sèvis. Men an verite, 3 fwa, èske w konnen l ankò pli bon pou kapab konnen lapawòl? Se menm jan m te kapab di, li bon pou gen fluid nan body ou, li bon pou genyen likid nan kò ou. Men sa ki pi enpòtan an, se manje solid la, se nouriti lan. E di si yon moun fè pandan tout jounen, eskize, si yon moun fè pandan tout jounen an, l ap bwè dlo sèlman oubyen l ap bwè ji sèlman, kisa k ap rive nan kò moun sa? Fè m konnen kisa k ap rive nan kò moun sa. Ebyen, nòmalman, kò li p ap ekilibre, paske se dlo sèlman, kò l pral chaje a dlo sèlman, li p ap gen nitrisyon. Nòmalman, kisa ki enpòtan, se ki enpòtan, alò, pou mete balans, amen, nan nouriti moun nan, se manje a, manje solid la. Egal, lapawòl se manje solid la. Egal, lapriyè se fluid la. E ladorasyon ankò, m te ka di se desè la, 17 la, non, se desè la. Lè w fin manje, ou pran ti desè, èske w konprann? Ou adorasyon an. Men vrè manje ki kenbe w solid la, li se la parole de Dieu, ki se la Bible, la parole de Dieu. Amen. La parole de Dieu ki bay pwosperite. La parole de Dieu ki beni an. Amen, wi. Amen, menm jan, amen, alelouya, glwa a Jezi, menm jan Tamar chante, mwen envite benediksyon lakay mwen. Alelouya, benediksyon an, kisa l ye? Se lapawòl, se lapawòl ki pral transfòme, alelouya, se lapawòl ki pral transfòme, amen, tout sa ki manke lakay ou, amen, epi li pral etabli, glwa a Jezi, amen, alelouya. E nou prale pi lwen ankò, amen, wi, e David pale nan Sòm 119, vèsè 11, li di, Je serre, amen, amen, ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. M ap kapab di w konsa, lapriyè, jèn, amen, yo enpòtan vrèman, men se lapawòl ki pral pèmèt ke ènmi an pa fè w tonbe nan tantasyon, amen. E lapawòl ki pral pèmèt ke w kanpe fas a fas, face to face, nan figi ènmi an, epi w lage, amen, wi, ou lage pawòl, paske se sa, ou pral gade pou wè, Jezi ki t al priye 40 jou, amen, 40 nwi, amen, amen. Epi aprè l fin priye, ou imajine w, enben, tantasyon pa ta vini, paske l fin priye, hein? Enben, se aprè priyè a, e lè sa tantasyon vini. Men pandan se tan, gade pou wè, se pa t lapriyè, non, Jezi te itilize pou te, amen, wi, pou te rejte tantasyon ènmi an. Men se te lapawòl, amen. Se te lapawòl. Amen, amen, amen. Glwa a Jezi. Nan Matye 4, amen, wi. Ou pral gade wè Jezi di, retire w de mwen, Satan. Amen. Epi l fè w konnen ke, amen, lòm pa viv sèlman, amen, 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 de pen, men li viv de la parole de Dieu. Lè ènmi an t ap fè l konnen ke, pran e wòch la, fè l tounen pen. Epi Letènèl te itilize lapawòl. Epi sa m pral konprann ankò e ki pwofon ankò, ou pral gade lapawòl, gade Jezi itilize lapawòl, amen wi, Jezi itilize lapawòl, pa bliye, amen, pa bliye, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et Dieu était la parole. Sa vle di, Jezi Kris itilize lapawòl, amen, se ke se Dye menm Jezi itilize, amen, pou defann li kont ènmi an. Glwa a Jezi. Amen. Alelouya. A chak fwa ou itilize lapawòl, pawòl. Amen, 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 amen. Se Dye menm ki kanpe pou ou. Amen. A chak fwa ou itilize la pawòl, amen, se Dye menm ki kanpe fè transfòmasyon nan vi w. A chak fwa ou itilize la pawòl, se Dye menm ki kanpe pou lage benediksyon an lakay ou. Amen. E pou kouvri w anba manto de gras li a. Glwa a Jezi. Paske pa bliye li di, amen, wi. Paske ou gade pawòl pèseverans mwen an, m ap gade w nan tan tantasyon, amen, k ap vini sou latè, glwa a Jezi. E m ap fè w konnen se tan, se moman, se moman. Di, paske tu as gardé la parole de la persévérance en moi, je te garderai aussi à l'heure de la tentation qui va venir sur le monde entier pour éprouver les habitants de la terre. Je viens bientôt. Retiens ce que tu as ferme, afin que personne ne prenne ta couronne. Celui qui vaincra, je ferai de lui une colonne dans le temple de mon Dieu, et il n'en sortira plus. J'écrirai sur lui le nom de mon Dieu et le nom de la ville de mon Dieu, de la nouvelle Jérusalem qui descend du ciel d'auprès de Dieu, et mon nom nouveau. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Écris à l'ange de, amen, aux églises. Gloire à Jésus, amen. Egal la, Bondye li menm, amen. Amen. Se pa pwoteje, li pa ta ka pwoteje w kont tantasyon, non. Men pa bliye ke Bondye li menm, amen, wi, li se yon Dye dòd e disiplin. Li deklare lapawòl, li ba nou pawòl la kòm defans nou. Li di w pawòl la, amen, se yon epe a double tranchant, amen, gloire à Jésus. Li ba w pawòl la, amen, pou w kapab defann ou, amen. E ke si l ba w pawòl la pou defann ou, fòk ou kapab itilize lapawòl pou defann ou, gloire à Jésus. Ke Bondye beni nou. Konnen byen ke tan tantasyon an, li la, aktyèlman la, amen, paske ènmi an ap vini yon pakèt bagay, ou oblije fè chwa, ou oblije fè chwa pou pran, amen. E si ou pa gen lapawòl, ou pral tonbe, amen, anba tantasyon ènmi an k ap fè w konnen, wi, men sa, ou dwe pick up sa, ou dwe pran sa, ou dwe do this, ou dwe do that. Men lè w gen lapawòl, amen, le Saint-Esprit de Dieu ap kouvri w e l ap fè w konnen non, non, don't do this, don't do that, pa siyen sa, pa dakò sa, amen, pa rantre la, alelouya, epi Bondye ap pwoteje nou, glwa a Jezi, e youn priye pou lòt, paske, amen, se sa ki genyen, amen, wi, lakay papa Bondye, amen, wi, se lespri dekip, amen, e Bondye aple nou a espri dekip, alelouya. Menm a la kwa, w ap wè, amen, amen, wi, w ap wè yon pwent ale orizontalman e youn ale vètikalman. Se jis pou kapab fè nou konnen ke lòm antre lòm, nou bezwen youn lòt. Amen, amen, e lòm bezwen Dye. Alelouya, alelouya, glwa a Jezi. Kidonk, ke youn priye pou lòt, amen, pou moman tantasyon an, pou yo kapab pase li dan le pwisan non de Jezi Kris de Nazarèt. Men pandan se tan, kenbe lapawòl kòm zam ou. Se te avèk ou Sè Ruth Cadet. Bondye beni w.